You put me in Uber pool. Are you joking, bro? I'm so done living broke, you broke. Look at that top ramen. Are you joking? This is top ramen. Are you joking? Huh? Bro, push me. Do something. I'm not. Do something. I'm not, bro, can you move, please? He hit me! I'm having a seizure! Nou wè videyo sa n sot gade la, se vre li komik, li funny, li fè w griyen dan w, men li se reyalite anpil gason nan moman an. Gen anpil gason ki nan yon relasyon konsa kote ke y avèk yon fanm ki toksik nan nivo sa, yon fanm ki fou nan nivo sa. E gen anpil gason tou k ap bwè yon santans prizon 10 an, 20 an, 40 an, paske yon fanm te fè yon fos akizasyon sou li. Mesye, fòk nou pridan, fòk nou fè anpil atansyon ak ki jan de fanm n ap pran met nan lavi nou. Sispann kite ti tèt la, sispann kite zye nou chwazi pou nou. Fò n manyen itilize brenn nou mesye. Mete valè sou valè nou. Gen de fanm ou pran met nan lavi w, antèman w tou chante, ou tou ap mache a sèkèy ou anba bra w. Ou tou gen yon santans prizon k ap tann ou. M ap di nou mesye, pa pran nan pwovokasyon fanm. Pa tonbe anba pwovokasyon fanm. Yon fanm ap pwovoke w nan nivo sa, jis deplase. M konnen li fasil a di. Men, si n jis deplase, san bri, san kont, l ap pi bon pou ou.